pèsòn, yon koup pastoral mwen vle onore, se pastè Tima PCL, avèk tout madanm ni. Ap apwoche. Mwen apresye pastè Tima PCL. Li gen nenpòt 3 ane, 4 ane nan misyon an. Mwen chèche konnen li an fonksyon de pitit li yo. E lè pitit li yo di l men ki levanjil k ap preche nan Dèlma, li voye yo, li voye tout nèt, li di levanjil sa a bon. Pandan ke li menm, li nan zòn Kawobo, nan Sen Rafayèl. Hein? Mèsi, Jean Rabel, katriyèm. Katriyèm seksyon de Jean Rabel. Katriyèm seksyon de Jean Rabel, au lieu de Saint-Raphaël. Mèsi. Katriyèm seksyon. M al lakay li de fwa, m dòmi anndan lakay li. M kouche. E nou wè ministè l. Nou wè se ministè serye. E kote m wè pastè Tima ansanm ak madanm ni serye, se pastè Tima PCL, li gen 69 an. E madanm ni se Sarilia Alexandre. E konbyen tan maryaj nou gen? Nou gen 13 an. 12 an maryaj. Depi kilè nou ansanm? Bon, mwen madanm mwen, m te renmen avè l depi 14 an. Mwen renmen avè li, epi lè sa a nou t ap viv nan Plasay. Men Jezi Kris retire nou nan Plasay la, li fè nou marye. Kounye a, m te kapab di w, nou fè tout timoun yo nan levanjil. Se chwazi te fèt nan katolik. Li fè tout timoun yo nan levanjil, yo te nan plase. E konbyen fi ou pase sou madanm ou? M pa pase yon sèl menm, pastè. De. Avèk madanm mwen, mwen fè tout timoun yo. Avèk madanm ou fè tout timoun sa yo? Madanm mwen fè yo. Ou renmen madanm nan anpil? M renmen l anpil, pastè. Non, madanm mwen, se maladi madanm mwen ki te fè m vin lekòl. M t ap renmen w byen sezi. Se maladi madanm ou ki te fè w pa al lekòl? Ki te fè m konn li jodi a, m kapab kenbe yon bib nan men. Men ou te di m ou pa t al lekòl. Bon, ki vle di, se Bondye te fè m konn li, m te gen yon liv nan men m, kenbe l, m al legliz, men m pa konn sa te ladan l. Se di ke madanm mwen malad, sa m te di avèk Bondye lè m wè madanm mwen malad, m te gen yon vwazen ki te gen, li pase yon madanm, madanm lan mouri, li gen yon dezyèm pitit ankò. Epi m wè li te batay avèk jèn gason, li mete pye sou estomak li. M di, m mande Bondye direksyon, m pa gen de madanm. Toutan madanm mwen la, m ap sèvi yon lòt madanm pou Bondye disparèt mwen. Epi lè m gade, epi madanm mwen malad, byen mal, byen mal, sèkèy gentan la, tout bagay enstriman li pou vin nan vèy, gen moun ki gentan vin nan vèy. Mezanmi, eskize mwen, sa m te di Bondye, m pa ka, m te ka di w, kòm Bondye te wè se yon moun sòt mwen te ye, ki fè li pwoteje m toujou. Lè m gade, m te gen yon gwo chen. M di m mare chen an, m di timoun yo pran yon asyèt mete devan chen an. Si madanm mwen mouri, m al sèvi ak yon lòt fi ankò, ebyen m te kapab di w pou Bondye pran mwen. Epi la menm lè sa rive, madanm mwen vin geri, madanm mwen vin geri. Pandan madanm mwen vin geri, chen an disparèt nan kou a gwo solèy cho, m pa konn si l moute, si l desann. Depi lè sa a, m te ka di w m wè chen, menm manje m pa bay chen. M pa byen avèk chen. M pa byen avèk chen paske m te ka di w m te di Bondye gwo mo kounye a e padon jiska mentnan m ap mande Bondye padon. Ebyen, lè m gade m ta wè yon aprèmidi m ap priye, madanm mwen poko priye, m mande m ta bat li wi. Paske m te ka di m te di Bondye gwo mo. Ebyen, Bondye fè nou gras, papa. Ou pa janm bat madanm ou yon jou? Non, nou pa bat, papa. M pa ka gen ti zo m bat. Se nan kòt mwen, Bondye te pran nou. Kòman ou konprann levanjil pòt etwat la? Kòm yon pèsonaj de 69 ans, èske ou wè se bon levanjil k ap preche, èske ou dakò l, kisa l fè pou ou? Si m pa t renmen l, pastè, m pa t ap pote batistè a, m pa t ap pot papye tè legliz la ba ou. Se pa ou te mande m li. Li te pot papye teren legliz la ban mwen. Li di m, e pa mwen ki te mande l, li ki te wè levanjil la bon, li pot papye legliz la ban mwen. Ou la? E li pa mande m, li pa t mande m 10 goud pou sa menm. Li di dakò pou l anbake nan levanjil sa. Nou, antanke yon pèsonaj, avèk madanm ni, kote yo te trè fon, e pa gen gwo lekòl la, li travay nan uit timoun li yo pou tout gen yon valè sosyal, yon valè entèlektyèl. E sa ki esansyèl la, tout uit timoun sa yo, yo dakò pou yo anbake nan bon levanjil. Nou gen premye pitit li, se Tima Choisilia, k ap avanse pa devan, li gen 45 an. Nou gen dezyèm nan, se Tima Gerda, se oksilyè enfimyè. Nou gen twazyèm ni, pitit li se Enoch, ki fè teknik elektrisite batiman. Nou gen katriyèm pitit li se Tima Pécilien, ki se yon ekonomis. Nou gen senkyèm pitit li se Tima Abdias, ki se yon koutirye. Nou gen sizyèm pitit li se Clément, ki fè jesyon syans administrativ. E ki se yon ekspilse de legliz. Men akoz papa l, nan dènye jou ane a, l pile chè legliz la. Akoz papa l avèk manman ni. Nou gen setyèm, Tima Wendy, ki nan klas tèminal. E nou gen finalman Tima Egmani, Emanis, ki se nan klas NS 2 oubyen 1. Pase, pase, pase la. E m ta renmen w konprann. Li pa gen lajan, li pa gen motosiklèt, li pa gen bèl kay. Men pastè Tima ki pa konn li, men yon misil li tire sou tout pastè eklere yo. Men yon misil li tire sou tout pastè eklere gen pitit yo k ap fèt nan salte, nan labou. Etazini, Kanada, Lafrans, tout kote an Ayiti. Pastè tewolojyen pale anpil, men yon pastè ki pa konn li, andeyò li leve pitit li yo. Tout nan levanjil la. E lè m mete misye deyò, m kenbe l nan bagay ki pa dwat. Papa avèk manman sòti andeyò, yo vin siyen pou misye deyò. Kòm gran frè l, yo siyen pou misye deyò. M felisite l e m mande rès pastè pòte twat k ap tann nou la, èske nou gen kouraj sa? Hein, lidè Marshall, anpil, gran kontab. Tout pastè pòt etwat yo prensipalman, mande èske nou gen kouraj sa. Li vin siyen, lè l esplike l zak misye fè, li di pastè l dwe deyò. M pa ka fè anyen pou li. E m pa konn si yo te sèvi avè l, tout gran frè, hein? Misye al andeyò kay papa li, li pa ka antre legliz la. E se misye ki ap travay avèk papa l. Men misye pran fòmasyon, li pase nan fòmasyon teyoloji deja. Kounye a se li Kawbo k ap travay. Mwen k voye li al travay nan ministè. Misye ale, li pa ka antre legliz la, li chita lakay. Wi. Men ministè la. Sa ou wè pou fè levanjil, e pa entèlektyèl pou entèlektyèl. Se kè pou genyen. Nan, men nou tande, wi. Pou fè bon levanjil la. E pa ni teyolojyen, ni entèlektyèl. Men se kè pou genyen. Ke Seyè m nan beni w, wi. Gade, bat men pou le Seigneur, anvan pou fanmi sa. Yes. E pastè Tima, lè w mouri, m gen dwa pa al nan antèman w. Paske m pa al nan antèman fasil. Pou m pa di w moun m pa al nan antèman prèske. Pa nivo e pa teknik. M pa al nan antèman. M gen ase minis ann Ayiti e ayè, si gon antèman pou yo al chante l ban mwen. E pou sa m travay. Donk, m gen dwa pa al nan antèman w, men aprè a maten an la, dans le nom de Jésus, pou fè Jezi kontan, m vle onore w. E m vle di w devan lemonn antye ou se yon gran òm. Devan lemonn antye, dans le nom de Jésus, ou se yon gran òm. Madanm ou se yon grann fanm. Yes, ou se yon gran òm, madanm ou se yon grann fanm. E nou di, pastè pòt etwat yo, fò nou travay anpil pou nou ta gen kè misye. Ou wè sa l fè, l sot andeyò, l vin di l vin siyen ekspilsyon misye. E lè pou l pandan pou l monte la, l monte la, li di, li toujou di m, e Bondye pou fè misye gras. Li pa di mwen menm non. E m wè Bondye vin nan kè m vre. Wi. Honneur et mérite au pasteur Tima PCL et sa femme Sarilia Alexandre Tima pour leur gestion familiale et la réussite spirituelle de leurs enfants. Pou reyisit familyal ou e reyisit espirityèl timoun ou yo, la MEDIP de Delma 33, li prezante w plak sa kòm plak d'honneur et d'une manière très spéciale. Le 27 12 2020, Apôtre Amel Lafleur. E mwen deklare, otan de fwa nou respekte lè nòm, m deklare nou beni. Ke Seyè a beni nou. Ke Seyè a beni nou. Ke Seyè a beni nou. Ke Seyè m nan beni nou. Ke Seyè a beni nou. E bon dimanche dans le Seigneur. Que le Seigneur bénisse nous.